Ma chérie, pa de sakrifis m fè m vini la non. E vre? Bon, madanm mwen pa menm konnen si m vini la, m di se nan makèt m ale, li ban m lajan m fè makèt, men ou konnen m tèlman renmen w, ou konprann m oblije bay manti a poutèt ou menm. Ah, ok. Ah, se te sa lakay la non. Aprè sa m kontan wè w wi, gade. Ti maestro. Mwen m fin fè devwa. Fin fè devwa. Bon, m rele cheri an pou l ka al achte bèy yo pou mwen nan makèt la paske m pap ka kite devwa m gen pou m remèt li demen si Dye ve. M gade si l Cheri! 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 Cheri men mwen wi, ki kote w ye la bebe? Yon devwa mwen fè, vini nan salon an. Besito. Avanse. Di m non, ou te gen bezwen mwen? Wi, m ap fè yon devwa la, m vle fin fè l paske demen si Dye ve m gen pou m remèt li. Nan makèt la, m t ap voye w al achte yon bagay pou mwen. Nan makèt la cheri. Fè makèt pou mwen silvouplè. Ak fredi sa cheri nan makèt. M pa santi m kay nan makèt la kounya cheri. Mete djakèt silvouplè banm tou bò kòb la. Men w vle ki pou w ale menm oubyen? Wi m ap fè devwa kounye m pa ka. Banm kòb la, banm kòb la dakò. Konbyen kòb li ye la? 200 mil peso. 200 mil. Men kat de kredi a tou. Ok, kisa pou m achte menm? Ou deja konnen kisa, bay. Bagay pou bebe? Wi, bagay pou bebe ansanm avèk bagay pou nou menm. Bagay pou nou fè manje, ok. Ban mwen 200 mil peso plis ou di m mèt achte sou kat de kredi ankò? Wi, mèt achte sou kat de kredi an paske 200 mil peso a ka pa twòp. Dakò. Ebyen m ale yon fwa wi. Mèsi. Ban m mete l nan bous la pou m ale. Ki devwa w prepare la sou konpitè a? Ki egzamen w gen demen si Dye vle? Yon matematik. Matematik? Ay, matyè m pa renmen an. Ebyen dakò m ale. Dakò. Dakò. Bòn joune. Pataje. Dja. Mwen eseye rele cheri an. Kite machin nan pase ok. Madanm yo madanm mwen konnen bagay konsa non. Ou gen dwa map twonpe lè li pa janm konnen bagay konsa non. Bon. Wi alo bonswa. Bonswa cheri kòman w ye? Ok ok tout bagay anfòm? Dakò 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 ou lakay ou e pa vre? Ebyen ok ou konnen sa nou pral fè la madanm mwen banm yon kòb la pou m ale nan makèt madanm mwen banm 200 mil peso plis ankò li banm yon kat de kredi pou m al achte kèk bagay pou li nan makèt la e ou konnen kisa n ap fè la ale tann mwen devan menm otèl e kote nou te ale lòt jou a dakò? Non e pa otèl ki peye chè a non nou pa nan otèl chè jodi a dakò ou mèt ale tann mwen devan lòt ti otèl la epi tou mwen menm e nan kèlke minit e ban mwen nan 15 10 minit ankò m ap rive sou ou dakò. Ou fatige w de sa cheri, ou pa bezwen plenyen de pwoblèm ou banm, m gentan di w konsa, m gentan di w sa deja m gen kòb nan menm dakò? Ebyen ok dakò, ou mèt ale tann mwen devan otèl la dakò. Dakò dakò pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou nan kèlke minit dakò. Dakò dakò pa gen danje, pa gen danje dakò. Bizou. Dakò m ap rive sou ou nan kèlke minit dakò. Dakò pa gen pwoblèm dakò. Ma chérie, pa de sakrifis m fè m vini la non. E vre? Bon, madanm mwen pa menm konnen si m vini la, m di se nan makèt m ale, li ban m lajan m fè makèt, men ou konnen m tèlman renmen w, ou konprann m oblije bay manti a poutèt ou menm. Ah, ok. Ah, kite sa lakay la non. Aprè sa m kontan wè w wi, gade kòman w bèl, ou fre. E vre, mèsi. M kontan wè w. Mèsi, ki bèl. Aprè sa di m non sa w kite pou mwen, sa w pote pou mwen. ou konnen m pa gen anyen. Ah, cheri, pa di m sa, pa di, pa di m sa. Ou pa gen lajan nan men m, gade, ou pa sèl pale avè m nan telefòn, ou pa janm voye anyen pou mwen. Men apa de lajan, pa gen lòt bagay ou ka pote pou mwen? Oh, m pote tèt mwen pou ou. Se sa non di m. Èske m kapab fè sa m vle ansanm avè w? Sa w vle. M mèt fè sa m vle avè w. Sa w vle m mèt fè. Bon, ou konnen nou p ap tèlman ka mize paske m oblije ba madanm mwen manti a, li panse ke se nan makèt la m ale. M pote, konbyen kòb ou gen bezwen menm? Wi cheri m, ban m di w. Ba m gen bezwen la pitit mwen fò ta ban m menm yon 300 mil peso pase. 300 mil peso? Cheri m bezwen pou m chanje, gade, pou m chanje perik mwen, gade. 300 mil peso cheri? Sa pa bon, m itilize l twòp. Ou wè sa tou wi, chak lè n ap soti e li menm ki nan tèt mwen. 300 mil peso cheri, m panse se yon bagay. M panse se yon bagay 20 oubyen 30 mil peso ou pral di m wi. Non, ban m wè konbyen kòb madanm ou te. Non, talè m poko ka ba w e konsa. E si toutfwa m ba w kòb la, lè m rive sa m pral di madanm mwen. Enben konbyen kòb madanm ou te ba w al nan makèt la? Madanm mwen ban m 200 mil peso m bay nan makèt la, plis ankò men kat de kredi an. Oh Jezi, oh waw. Franchman m pa ka konprann bagay sa. Genlè se sèl mwen Bondye bal mari sa sou latè. Kote m voye l li ale. Anplis ankò li pa twonpe m non ditou. Bondye m di w mèsi anpil wi pou sa. Mèsi anpil Senyè. Ou pa fè sa? Talè, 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 ban m reflechi sa m pral fè. Ah, m gen sa, ou pa bezwen nan reflechi. Ban m reflechi sa pou m fè lè m rive. Nik rive di l konsa pandan w nan lari an, yo pran kòb la nan men w, yo pran kat de kredi a. Bon, men bous la ou mèt ban m kenbe, epi pou w ka di sa. Aprè m a ba ou l. Men pa bliye madanm mwen se yon sèvant Bondye, se yon moun ki tèlman kwè nan Bondye. M gen dwa bay manti a epi tou li dekouvri manti a. E pa vre anyen p ap mache. Bon, antouka cheri, twòp pale anpil, twòp pale. Ou mèt ban m, ban m. Non, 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 ou konnen pyès mwen se ladan yo ye, m ap ba w kòb la epi tou. A men w ap ban m kenbe kat de kredi a tou, epi w a vin pran l. Kat de kredi a ladan tou? Fò ban m kòb la m may pran. Lè m bon cheri, lè w ban m 200 mil peso a, kisa m pral fè? Cheri, pran kòb la. Kat de kredi a m pa. Gade, ou konnen sa m ap fè, m ap ba w kòb la epi tou. Ti monnen sa, m gentan wè, ti monnen sa, gade m. Men kat de kredi a. Antouka, wi, ban mwen, w a voye kòb la mwen sou telefòn nan, epi m ap retire. Sa ou di sa, 200 mil peso? 200 mil peso, yo pa menm 200, kontwole 200 mil ye. Anben, konbyen ou gen sou kat de kredi a, ou pa konnen? M pa konnen, m kwè li gen aksè 500 mil peso sou kat de kredi a, ou konprann? Sa vle di lè m rive m pral oblije bay manti a, m ap di vòlè rale zam sou mwen, ou konprann, yo pran lajan. Osinon m gen dwa di pandan m ap bay lajan pèdi sou mwen m pa wè l. Ok cheri, bay manti. Ou wè sa m di a? Bay manti. Aprè sa di m non, di m non. M konnen w renmen m, pa fè sa. Lè w rive, depi w di madanm ou sa, l ap kwè w, paske li konnen se yon sèvant de L ap kwè cheri, l ap kwè. Lè fini li konnen m pa konn, li konnen m pa konn bay manti deja. Ou konprann? Li konnen mwen se on sèvitè, ou wè sa m di w lan, ki toujou la pou bay sèvis, ki pa janm nan bay manti. Ou wè sa m di w lan? Ou pa bezwen fatige w, m ap jere sa cheri, m ap jere sa. Kounya la cheri, sa m pral fè la pandan m nan lari a la, m ap tou pase al chanje cheve m epi m ka al fè shopping. Men fò nou fè yon lòt sòti ankò. Men cheri a fè bagay, ou konnen m pa dakò mete bagay fo cheve sa yo nan tèt ou. Non, bon ou konnen m pa gen cheve. Ou konnen m pa dakò pou mete yo, ou wè, m plis renmen lè w rete natirèl cheri, ou pi bèl, ou pi bèl, ou pi fre. Sa k fè m wè fè madanm ou natirèl la, m pa ka nan bagay natirèl. Non, m plis renmen lè w natirèl, ou pi bèl. Mwen menm m pa. Lè m rive lakay la, m ap jere tout bagay. Ok, ok. Malgre se yon moun ki kwè nan Bondye anpil, ki toujou ap priye Bondye, men kote m ye la, Bondye pa ka wè. Bondye pa ka wè sa, cheri, Bondye pa ka wè sa. Ou konprann? Gade kòman m pye kanpe w anfòm, ou konprann? Pandansetan li menm toujou avèk gran rad sou li, avèk tèt mare, ou konprann? Fè ti kanpe, fè ti kanpe pou fè ti vire pou mwen. Jounen met gwo jip. Ou konprann? Gen de ti plezi. Bon, sa te wè nan fi sa menm? Ah, bon, ou konnen. Ou konnen, m deja kwoke m bay, sa vle di m reziye m. Ou wè sa m di w lan, sa vle di si m bezwen yon bon ti plezi, se ou menm pou m tcheke. Ou konprann? Kote m ye la, Bondye pa ka wè bagay konsa. Jis kote ke Bondye ye nan syèl la, cheri. Bondye pa ka wè ti bagay konsa. Sa genyen? Oye, oye, sa genyen? Cheri, cheri, ke pase w? E gen la? Se sa k pou rive nou, nou gen madanm, nou toujou nan fanm deyò, anben wè sa k rive w kounya a. E kòb la ki te enterese m, m fin pran kòb la. Si yo vle vin retire w la, yo vin retire w, m ale papa.